Se pwòp fanmi Ana m ap fè detwi l. Fò m jwenn jistis mwen avèk Ana. Kèt. Èske m sipoze siyen? M pa konn kisa demwazèl la mande pou m ede l la. M pa konn ki misyon l ye. Men èske m ka siyen la? Jan m wè bagay sa la, si m siyen, sèke mwen nan misyon an pou lavi. Toutan misyon sa pa fin fèt, m pa ka retire kò m. Men ki misyon misyon sa ta sipoze ye la? Kisa m dwe fè? Jan m wè bagay sa la, si m siyen, sèke mwen nan misyon an pou lavi. Toutan misyon sa pa fin fèt, m pa ka retire kò m. Men ki misyon misyon sa ta sipoze ye la? Kisa m dwe fè? Dondji, sa w ap fè la? Vin ba nou. Kenbe m chè, m ap vini. Yo, Lawson, monchè, kouzen w lan flannè, papa. Ki kòb sa? Oh, ou wè bèl ti elèv lekòl ki gen la, kouzen w lan gentan sanble gen kèk pawòl avè l wi, men. Kòman elèv lekòl la? Ya, elèv lekòl la ki toujou chita anba mango a lòt bò a, ou pa konn elèv sa a, men. Non. Se sa, bon, tout lekòl gentan fin konpoze, men w ap di m. On elèv lekòl, monchè, ki avèk yon inifòm krèm, men, ki gon, anndan kole a, men, gen pe ti kawo ladan l, men. Ana te nan lekòl sa, wi. Ana te nan lekòl sa, wi, Depi lè Ana te fini. Elèv sa, on elèv, men, mwen, ki toujou vin nan zòn nan, men. Tande sa m ap di w la, so. Wè Ana, Ana te nan lekòl la, wi. Ou tande? Ana te al fè reto, li pa pase. E li pa al lekòl ankò. Apre sa, m pa janm wè inifòm sa nan zòn nan ankò non, mwen. Ebyen, e mwen menm ki wè l la? Bon, mwen menm, m di w, ou wè m eksplike w koulè inifòm nan, ou di m se sèl Ana. Mwen menm, m wè yon lòt ti dam. Kounye a la, ou sanble ap fè m sekrè, monchè, sanble paske kouzen w lan gen fi a, ou pa vle m konnen. M pa ka fè w sekrè, monchè. Bon, ou konnen m alèz avè w depi lontan, m pa fè w sekrè. Ebyen, bon, ok. Pa gen kote nan zòn nan ou pa pase non. Ou konn tout kote nan zòn nan. Ou konn tout moun ki gen nan zòn nan. Kòman ou fè pa konn ti dam sa a? Sa, kite sa, nèg sa, ou konnen kite w sot lavil papa, gen estanda w ap jere. Nèg la bon ti gason tou, hein. Nèg sa yo, depi lontan yo flannè yo menm, pa E pa blag non, depi piti wi l flannè. Ay, kounye a, kilè misye vin la pou l gentan alèz avèk fi sa a la menm? Epi, lòt jou m pase m wè l, m ap pale avè l. M ap pale avè l, li pa okipe m. M pale avè l, li pa okipe m. M pale avè l, li pa okipe m. Dondji, Ana, men mwen. Kisa w ap fè la? Kòman sa m ap fè, Ana? Ou byen sa m ap fè la? M pa wè sa w ap fè a non. Kisa w ap fè la? A demwazèl la m t ap Ki demwazèl sa? Dondji, w a sonje m pale w, ou pa vle tande? Ou fèk vin nan zòn kounye a m gentan pa ka kenbe w twòp pou mwen. Ou konn te pale. Ana, ou pale twò fò, paske si moun nan tande, Ana. Ak kiyès w ap pale la? Kot moun nan? Demwazèl la kòmsi m ap Demwazèl la, w ap lonje dwèt ou demwazèl, demwazèl m pa wè okenn moun la non. On kaye l te ban m kòmsi m te Kot moun nan m tande on kaye yo te ba w. Demwazèl la ou wè avè m te ye la. M pe pale. M genlè mal wè. Kot demwazèl la Dondji? Se la l te ye, li genlè ale paske se la l te ye. Dondji kisa m fè avè w menm? An pasan, kote Ana? Ana se lakay la menm tou. Wi, li te soti. Yo, depi yè la papa, Ana ap jwe yon standa papa, m pa renmen l menm non menm. Standa pou kisa, sa w fè l? Ou raple w lè yè, lè nou te lòt bò a, lè Dondji te di. Lè ou menm avèk kouzen w lan? Nan lakay la n ap fè diskisyon. Ana vini, Ana di ki diskisyon n ap fè la, nou di l men tèl bagay, men tèl bagay. Li di o, li pral gade menm. Ah. Mwen menm a Dondji nou fè yon paryaj. Misye vini yon moto, li di ki di, tankou li wè moun nan, m p ap jwenn moto. Men kite Ana pa wè l tou, m ap jwenn moto. Ana vini sò mwen, m panse Ana pral di, bon, m pa wè moto non. M pa wè. Li pa wè moun nan. M pa wè moun. Ana menm vini tou boude. Tou fache sòf, se kòmsi nou te mennen l al joure oubyen al goumen yon moun menm. Kòman, li annik vini tou move, li annik antre, li pa di anyen? Bon, jodi a menm manje non Ana pa fè frè. Tèlman n fache yè frè. Enben, ou pa konn sa k fè l fache, gendwa pandan n sot deyò a yon moun fè l fache. Eseye pale avè l pou wè men. Mwen m panse sa n te menm voye al fè a sa ou ta menm di men kisa w fè, men kisa w fè. Bon, gendwa l soti deyò a la menm rive l pa rive al fè sa, li bliye. Ba, peyi a tèlman chaje pwoblèm ladan l, moun nan ka li gendwa annik soti pou yon bagay la li gentan bliye wi menn. Enben, pa gen pwoblèm, n ap pale menn, Lòbson. N ap wè wi menn. Ti gason m ye avèk yon ti fi m ap pale. Dondji, èske ou pa fèk vin isi a? M fèk vin isi a. Kisa w konn bò isi a? Kounye a ou kòmanse twòp pou mwen. Kounya la, kounya la, m ap pale avèk moun nan. Dondji, kounya al jwenn matant mwen. Tande. Paske ou p ap ka vin ban m okenn pwoblèm la. Ana wè m de pou sa. M ap fè, m te di w m t ap fè 2 jou, 3 jou. Enhen, kounya. Fè m wè la, Ana, m poko prale. M poko prale. M poko prale vre, Ana. M pran. Dondji, ou mèt al jwenn matant mwen vre. Pwoblèm w ap vin ban m isi a la, m pa ka pran pwoblèm sa yo mwen menm. Tande sa m di w la? M tande demwazèl, demwazèl, m pa wè okenn moun la mwen menm. Demwazèl la te la avè l m t ap pale la. M t ap pale avè l tande. Demwazèl sa ou menm sèlman ki gen aksè pou wè l, pa gen lòt moun ka wè l. M te soti. M te kite nouvèl nan men Lòbson pou m te di m ap soti, m ap rive biwo la. M wè demwazèl la, m t ap pale avè l. Kounye a la, kòmsi yon kaye li ban m pou m fè yon bagay pou li. Ki bagay ou pral fè nan kaye? Èske ou konn demwazèl la ou gentan pran plim ou pral ekri? Kisa ou pral ekri la? E paske ou vini an, li genlè kòmsi m pa konnen. Se jan ou vini, ou vin rele m nan. Donk, bagay ou rele m twò. Jan w di demwazèl, demwazèl. Moun nan ta sipoze ret kanpe la pou m ta wè l, m pa wè pyès moun. Ale, ale. Kote l pase l ale? Nan ki wout li pase? Si te ou k t ap pale avèk yon moun, yon moun, yon fanmi l vin pale byen rach. Nan ki wout demwazèl sa pase pou l ale? Chak li pase l ale. Kòman fè moun pa wè l? Gen te lè tou papa, tèt pandje a pa dwat non. E lè chak li pase li wè l anba kote a. Men m vin la m pa wè. Men pye bwa, m pa wè. Fò di gen de lè, fò di rete papa, fò di fè m rayi li. Wi men, kounya m chita lakay mwen byen pwòp, m fon soti. M vin kontre avè w, kisa w fè? Ou di m pou m vin gade, men m vin gade anyen m pa wè. Gen de lè papa fò di pa pwoblèm li bon ankò non. M pa wè ni pye bwa, m pa wè pyès elèv. M pa wè pyès moun, m pa wè elèv, m pa wè pyès moun. Gen de lè papa fò di mal. Wi men, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm si m gen yon moun la, m ta byen, sanble moun nan se rad sou li, m pa wè moun a inifòm, m pa wè moun. Fè m gaspiye tan m, m pa wè pyès moun, m gad yon ti pye bwa, misye di o m ap jwenn moun. Wi men, e tan w vin fè m gaspiye la. M oblije ale, m pa ka rete. Trè byento m ap fè w wè kiyès. Pou le moman kounya m poko ka fè w wè m. E mwen m pa wè l mwen menm. Apèn m parèt la m pa t okenn moun non mwen m tande demwazèl demwazèl. Ana, m pa renmen sa lakay ou non. Depi yè m pa ka konprann ou Ana. Dondji bon m di w yon ti bagay. Ana depi yè m pa ka konprann ou. Demwazèl sa m ta renmen konnen èske nan zòn sa ou sèlman ki gen aksè pou wè l? E sa m ta renmen konnen mwen menm. Bon, talè a m ap pale avè w, ou di demwazèl sa, pou m fè sesi, pou m fè sela. Kounye a w di m, èske se mwen sèlman ki gen pou m fè? E ou menm tanzantan m tande se yon demwazèl, demwazèl wi. Ana, m sispèk ou gon pwoblèm. Demwazèl sa pa gon non? Ta sanble w gon pwoblèm a demwazèl la. M ta renmen konn non demwazèl sa. Ta sanble w gon pwoblèm. Ki pwoblèm m genyen? Dondji, sa m ta renmen konnen, kisa w ta pral fè nan kay sa? Ana, an m ale tande. W ap di sa w ta pral fè nan kay a? Demwazèl la ale a. M ale tande. Men Dondji, pi devan w ap konprann. Si w vle, ann ale. Oh, Lobson, sa w ap fè la? M vin bo ti van la. Kòman w vin bo ti van? Sa vle di lakay la gen pikan, ou pa ka chita lakay ou? Ah, anndan tou fè cho deja. M vin pran ti van la frèt. Vin bo ti van. Kounya lakay ou ou pa ka ret ladann menm. Anba son te wè Don Dja? M wè l wi, li ka gentan rive lakay ou paske li pase pa anlè. Anba son talè a m sot kote a Flodji la, Flodji t ap esplike m yon bagay la. Kisa? Afè yon, m tande yon elèv. Kòman yon elèv la? Jan misye esplike m nan se kòmsi nan lekòl ou te ye a. Vès kilè w ale wè moun? Bon, m pa wè moun nan men misye di m chak jou li wè l chita. Chak jou, epi ki ou fè pa wè l ou menm? M pa konn. Flodji genlè gen pwoblèm, lòt pwoblèm. Flodji gen menm pwoblèm a Dondji genlè. Paske yo toujou gon moun y ap wè, lòt moun pa ka wè moun sa. An pasan Ana, kot zanmi w lan? M kwè li te nan menm lekòl avè w. Epi, e li ki te konn fè pi plis moun lekòl la. Li te fòt anpil. M pa janm wè l non. Sa k pase? De kiyès ou vle pale, Lòfan? Ti zanmi w lan wi. Ti zanmi sa, kounya m ap pale byen pwòp avè w, kounya w vire nan bay ti zanmi. Ou fou Lòfan? Ki ti zanmi sa? M raple m, li te konn vini travay avè w lakay la. Epi e li menm, sèlman avè w ki te pote inifòm nan. Ah, ou vle pale de Jenny? Wi, Jenny. M pa janm wè l non, sa k pase sista? Lawson, jan w pa janm wè l la, e konsa m pa janm wè l. Kòman w pa janm wè l la? Bon, e li te. M pa konn sa k pase, m pa konn se vwayaje l vwayaje, m pa konn anyen, m pa janm wè l. E menm fanmi l yo, w ap wè pifò fin kite zòn nan. Si gen rete lakay yo, te yon de grenn. Apre sa, pifò fin kite zòn nan. M pa janm tande l antanke yon moun ki te bon zanmi m, menm ke pati l ta pati. L ta fè yon jan pou l chèche nimewo m, Ou wè sa, depi w wè sa, l pa t vle ret zanmi avè m. M pa janm wè l. Dondji, sa w ap fè la? Vin ba nou. Kenbe mwen sè, m ap vini. Ana? Ana ban m ti men, se men ki fè sa la. Ana kisa? Ou pa, ou, Jenny, kòman w t ap santi w pou gade ou wè w pral fè filo, m ap ret nan reto a epi jan fanm ou djòlè sa. Be Jenny, filo sa anba tè w pral fè tande. Ana! Jenny, ban m. Ana! Gad figi latè a. Ou pral fè filo? Ebyen filo se anba tè ou pral fè l. E fò m gade tou si pa yon moun la. Pa yon moun. E m ap chèche yon kote nan raje pran pou si m te ka fè yon tou m mete w pou fanm ou pa ta gen kontwòl ou menm. E pyès moun pa sipoze konn si e mwen ki fè aksyon sa. Gade figi l. M M pa pran nouvèl moun konsa menm. Men, Ido k frape sou li la oswa? Non, e akoz de bagay Flòdji vin met nan tèt mwen. Flòdji fou li menm. E de moun nan zòn nan ki te konn gen inifòm sa, e mwen menm avè l. Wi, e sa m te konnen. E kounye a Flòdji ap di w li wè moun. Demwazèl la l pa isi. Si l te la, w t ap kwaze avè l, ou t ap wè l menm lakay mwen, l t ap vini. Ou wè l pa janm vin lakay mwen. Ebyen, si w pa al lakay li tou, ou panse l pral lakay ou? Li pa la, ou pa di w tout moun lakay li kite zòn nan? Kounye a pou m al lakay li. A kay la m pral pale lè m rive. Tankou w pa gen yon ti enfo de li menm menm? M pa konn anyen de li. Moun pou m ta mande enfòmasyon de li a, m pa wè moun sa. E kisa m pral fè? Wè, demwazèl la pa t vle ret zanmi avè m ankò. Li fon jan retire kò l nan zòn nan pou l pa zanmi avè m. Depi sou jan m wè l te fin pase, l al fè filo, li wè m ap fè reto pa l ap janm vle ret zanmi avè m ankò. Ah, li te pase Li te pase, mwen m pa pase. M pa konn rezon k fè m pa pase. Li m te travay pou m pase. Ou pa travay pou pase sista monchè. Oh, m di w m te travay pou m pase, mwen ki t ap konpoze. Si w te travay pou pase ou t ap pase, li menm li travay pou l pase, li pase. Frero, poze kò w tande, sa w pa konnen pi gran pase. Epi sista m te renmen l anpil wi. M serye wi. Akoz ou menm ou menm ou te konn fè lunch pou li. Ou di se li ki pi fò nan sal la. Epi akoz de li tou ou te konn fè bèl mwayen. Hein? Sa fè m mal anpil wi. Pou lè annik rete konsa ou di m li disparèt. Antoulèka Luckson, bon son bagay serye w te gen pou di, e pa anyen w ap di la. M devan, si w vle w ale tande. E bon bagay serye m pale la? Ban m twalèt mwen wi. M panse m fin bon wi. Ti gason ta pral siyen wi. Ana pare. Sa vle di Ana, ou dan pou dan ansanm avèk mwen? Ebyen, sa w pa vle wè a, se li w ap wè. E jan l ye, jan l ye fò m jwenn jistis mwen ansanm avèk ou. Epi, se pwòp fanmi w ki pou detwi w. Mwen menm ki di w sa, Ana. M pa vin nan zòn nan pou jwèt. M vin pou bon. Antouka, jan l ye, jan l ye, fò ti gason an siyen. Fò l siyen. Mwen k di w sa, Ana. Toutotan m pa jwenn jistis mwen, m la nan bouda w pou lavi. Wi, manman. Ah, tout bagay ok, tout bagay anfòm. Ah, m te rive an byen, men sèlman m te gen yon ti blokis m te pran pandan m ap vini an. Wi, ou konnen, peyi n ap viv la, yon peyi blokis. Ou konprann? Ah, Ana anfòm, Ana anfòm, Lawson, Lawson fè gwo gason menm. Ah, Lawson gwo nèg. Ah, jan m wè l la la, m pap ka vini, m pap ka vini demen non. Paske m te di w m pap fè anpil tan. M pap ka vini non. Ah, ou konnen m pa wè mesye dam yo lontan. M pase plis tan avè yo. M ka fon, bon m pako konnen kilè m ap monte. Bon kote la, si w ta wè m vini, konnen se rad epi rad m vin dèyè. Non, lè m lavil la prèske, e pa anyen prèske m ap regle. Sa pou m te fè yo, m te gentan fin fè yo deja. Pa gen anyen serye cheri, pa gen anyen. Ou konnen m pap ba w manti cheri, pa gen anyen serye. Non, sa vle di kòmsi, ou konnen, yo de a sèlman ki la, e mwen menm kòmsi m vin la, m wè kòmsi l ap lojik pou m rete. Ba, e pa kòmsi yon lòt bagay m ap regle. Ou konnen, vit gason. Ah, matant. Matant, kòman ou ye? Matant, ou wè Dondji vin nan zòn nan la, se pwoblèm sèlman l vin bay. On pakèt bagay Dondji ap plede fè san rete. Jan m di w la matant, pwoblèm sèlman Dondji ap ban m isi a. Fè m pale san rete. Oh, ou pa wè m ap pale Dondji ou rale l nan men m konsa. Men jodi a la, m pral pase anba mango ankò. Pou m wè si m ap wè ti dam nan. Pou m wè si m ap wè elèv la ankò. Paske, chak fwa m pase, m toujou wè l. Jodi a fò m konn kisa l toujou. Fò m konn kisa l ye. W ap wè. Depi m wè l la, an mwen fin kontwole, apre, m pral kache yon kote. M pa wè, m ap fè tankou m pa sou bò l menm. An mwen pase. M pral kache yon kote, m ap galonnen avèk l. Paske, ou pa ka yon elèv pou sot lekòl, pou vin chita anba yon pye mango, w ap fè pale lekòl la mal. Chak jou konsa, chak jou. Ok, m pa gen pwoblèm. W ap prepare egzamen. Mwen ki sa m pa konn se egzamen l ap prepare. Si w ap prepare egzamen, ou vin la, ou ta vini yon kaye nan men w, yon liv, ou vin etidye. Lè sa tout moun ap wè se kèk elèv k ap etidye, men la ou vin, ou pa vin anyen, de men w, de pye w, ou vin chita la. Antouka, m p ap fè twòp pale anpil. M p ap fè twòp pale anpil. Sa k nan tèt mwen an, se li menm pou m al. Pou m rive la, depi m wè l chita, m ap fè tankou m pa sou bò l. Mwen ale tou, pase tou dwat, al kache yon kote pou m ti wè l pou fè l. Ana, a manman m ap pale ou pran telefòn nan men m, Ana. A manman w ap pale, e pa matant mwen ye? M pa gen dwa pou m pale avè l? E pa konsa, Ana. Bon, manman m t ap mande pou ou, se rele m ta pral rele w anndan, m t ap di men manman ap mande pou èske w ap pale avè l. Kounye a w annik vini pran telefòn nan nan zòrèy mwen. Mwen paske telefòn mwen dichaje k fè m pa gentan rele l maten pou m pote plent pou ou. Oh! Sa w ap fè yo twouve yo nòmal? Non, Ana, wè la, ou kòmanse rive nan yon faz la m pa ka konprann ou, Ana. Chache konprann Bondji, tout sa w pa konprann li, chache pou chache konprann li. Si ou pa asepte pou m vin la, m ap pran ti pakèt mwen yo, m ap tounen kote m te ye. W al jwenn demwazèl la. Paske m santi depi lè m vini an mwen ti jan deranje w, Ana. Dondji, m pa gen okenn pwoblèm avè w, e sa w ap fè yo m gen pwoblèm avè? Èske ou konn moun nan zòn nan? Ki lè w te vin nan zòn sa? Ana, poukisa w choke de demwazèl sa m ap pale, m ap pale? Paske demwazèl la pa yon bon moun. Li pa yon bon moun, Dondji. Èske ou konnen l? Kisa w gen avè l? M pa gen okenn pwoblèm avè l, li pa yon bon moun. Moun konsa w pa sipoze nan pale avè l. Ana, m pa gen pwoblèm. M fèk vin nan zòn nan, m pa t la. Si toutfwa gon bagay ki pa oke, ou ka toujou retire m ladan l pou ke m sipoze tande w. Men Ana, di m kisa ou genyen ansanm ak demwazèl la ki fè ou pa dakò m pale avè l la? Dondji, sa vle di de sa ou pa gen pou tande m di w m pa gen okenn pwoblèm avè l, li pa yon bon moun. Mwen k la avan w m konn demwazèl la, m di w l pa yon bon moun, ou pa sipoze nan pale avè l. Ou choke pou pale a demwazèl la, ou konnen l? An kounya pou m kanpe m ap pale avèk manman m nan telefòn. M poko menm fin pale avèk manman m, ou rabe Sa e bagay ki konsène w Dondji. Epi w di m ap bay pwoblèm. Sa m ap di a pi enpòtan ke sa w t ap di yo wi. M gentan ap pale avèk manman m, m di manman m m poko ap vini paske m santi m alèz kote m ye a, bagay sa yo. M ka vini lòt mwa oubyen 2 mwa, m pa konnen. Kounya pou manman m tande w di se pwoblèm m ap bay. Èske w pa bay pwoblèm? Kisa w pral mete nan tèt granmoun nan la? Ou konnen granmoun sa w renmen pale anpil. Pou l pale anpil Dondji, èske sa w ap fè yo nòmal? M pale avè w pa deside tande Dondji pou ale? Ale pou ale. M p ap dakò pou w vin ban m pyès pwoblèm la. Granmoun ap pede pèsiste m la. Sa m pral di l kounya la? M di l m alèz, men koulye w di se pwoblèm. Sa w ap fè yo di l yo. Paske m pale avè w pa deside tande anyen. M ap rele matant mwen pou m pale avè l mwen. Paske w pa deside chanje tout sa m pale avè w pa vle tande. Ou pa konn moun nan m pale w de l ou pa vle tande. Ana, m pa asepte l, m pa renmen sa w fè a. Men Dondji bat mwen ou pa asepte l, kit ou asepte l ou pa sa pa gade m. Sa gen la? Yo, Lobson. Monchè, gen de bagay. Mwen granmoun ou ye, ou sot kote ou soti ap mande sa ki gen la. Non, ta. M kouche anndan, nou pa ka kite m dòmi se bri bri. Lobson, ban m di w grenn bagay. Ou wè depi lè m fèk vini an, gon bagay ki te pase mwen avè w, nou te fè yon paryaj pou yon bagay kòmsi nou t ap diskite. Depi lè Ana fin soti an, Ana vini an, Ana kòmsi dekonsantre nèt, m pa ka konprann vizaj Ana, m pa konnen. M pa konn kisa Ana gen si l nan kont avèk moun. Ok, Ana vin wè m ap pale a demwazèl, avèk yon demwazèl, demwazèl, menm demwazèl sa m te pale avè w, te pale w la. Ana vin wè m ap pale avè l chak tan, chak tan, Ana di, oh non, li pa dakò m pale avè l, bagay. M di Ana, poukisa w pa dakò m pale avè l? Ban m rezon an, apre sa m ap ralanti sou li. Ana pa janm ban m rezon. Men kounye a la, wè kote Ana ap egzajere? M ap pale avèk matant, avèk manman m maten an la. M ap pale byen pwòp. Manman m di m, èske m p ap vini ankò paske m te di m p ap pran anpil tan. M di a manman, jan m wè l la la, m poko ap vini non, paske m santi m alèz avèk mesye dam yo anndan. E ta sanble si w wè m vini konnen e rad mwen m ap vin pran. Ou pa konnen Ana soti anndan frè li vin rale telefòn nan nan zòrèy mwen menm. Pou e pou di matant mwen ou bezwen fè bay vakabon, e sa pou di. Ki vakabon la yo di a? Poukisa w rale telefòn nan nan men m? Mwen w ap bat mwen? M rale l wi sa k genyen? Oh, sa m wè la? E pa l pa la jodi a. Sa k pase? Fok ou. Wè, li gen chans. Li gen chans wi. Depi m ka wè l pa vin la jodi a, sanble li gen santiman tou. Bon, li gen santi, Leni, pou jan m te pale avè l, pou jan m te pale avè l lòt jou a, li gen santiman. Li gen santiman. E pa l deplase. Pou sa m te prepare pou m te fè l la, m t ap li pase m al kache. M t ap galonnen l avèk wòch. Ou ka gentan kache dèyè mango. Li pa la menm. Li pa vini. Epi tou, jan m wè figi li a, jan m wè vizaj li a, se pou ta di m ki moun ki pa timoun zòn nan. Antouka, wè li kòm m pa wè w la, men lejou m ta wè w la mwen m ap fè w deplase anba wòch. Depi m ta wè l la sèlman, li mele. M ap fè w deplase paske ou pa ka yon elèv, yon vye inifòm sou ou, pou chak jou ou pase chita la, chak jou chita la. Men antouka, pa yon pwoblèm. Kòm m pase la, m pa wè w, sa m te prepare pou ou a, m pa fè w. M gen konsyans. Di m piti Dondje. Sa w ap di a pa konsène m Luckson, m fin fon bagay m fini. Kounya nèg la ap pale ou pran telefòn ou rale nouvèl. Sa Dondje t ap di w pa enpòtan, m ap di bagay ki pi enpòtan ke sa l t ap di wi. Bagay l ap di w pa enpòtan, kisa w konnen m t ap di tou? M tande sa l ap di a wi. Msye Luckson, Pou le moman la papa, Luckson, Luckson, m pa ka konprann Ana depi lòt jou. Wè Luckson, mwen m di w tou sa klè. Si Ana pa aksepte m la, m ap pran ti pakèt mwen m tounen lòt bò a. Kòman, nan ki sans ou di Ebyen, kòman, imajine w m se kouzen w m vin nan zòn nan. Olye w ta byen akeyi m, se pwoblèm w ap ban m tanzantan. Men ou tèlman rive lwen, m ap pale antre ou rape, ou pa konn a kiyès, si se a manman m tout bon, si pa rive la. Ou rale Mwen k ap ba w pwoblèm nan, sinon ou menm ki vin la, depi lè w vini w ap met pwoblèm. Ana, yo pa resevwa moun konsa non. Jan w ap resevwa m nan, yo pa resevwa moun konsa. Depi lè w vini e pwoblèm w ap bay wi Dondji. Ki pwoblèm? Epi ankò Dondji w ap di se paske e kay manman m, kay la manman w gen dwa ladan l tou. Pa bliye manman m a manman w se de sè yo ye. W ap di se kay manman m, se kay sesi, e pa afè pyès kay. M pa ale w pran bagay ou sipoze tande Dondji. Wè m poko konnen si m p ap antre pran moto m la, m vire mal avè l. Babay Dondji, babay. w fè kounya? Hein? Sa m fè? Sa w fè wè l bon la, nèg la ap pale, ou pa konn ak kiyès nèg la ap pale, annik pran telefòn ou ale nan zòrèy nèg la. Lawson, èske w wè l lojik pou Dondji fèk vin nan zòn nan, mwen menm avè w ki la lontan? Si Dondji ap fè yon bagay, l ap vin rele m, l ap rele w pou l poze kesyon, èske l mèt fè tèl bagay? Dondji annik vini, l fè afè l, san l pa poze pyès moun kesyon, l pa mande anyen. Bon, w konnen nenpòt sa Dondji ap fè a, l sipoze vin mande nou konsèy? Timoun piti Dondji ye tou. Hein? Paske depi lè misye vini an, lè misye te vini ou te byen akeyi. Apre de sa, yo annik fè yon diskisyon pou al gade kiyès ou annik vini ou chanje karaktè. Depi lè sa tou pa gen moun ki ka pale avè w. Lawson, ou fè tankou w pa konn moun nan zòn sa yo kiyès yo ye menm. Jenòm, ou te bezwen m? Non. M santi w te bezwen m, men mwen wi. M pa t bezwen w. On ti van m t ap pran la. M te tande tout sa w t ap di yo. Ki bò te ye? Bon, pa t gen moun la, e sèl mwen ki te la. Antouka, jenòm, wè sa w ap chèche a, w ap jwenn li wi. W ap jwenn li rèd. M pa chache anyen non, m pa chache anyen. M pa t bezwen non. Mwen di w sa deja. Mwen tande tout sa w t ap di yo. M te tande a de zòrèy mwen. Sa fè lontan m ap swiv ou. M santi w enmède m anpil jenòm. Bat pou m pa mete w nan lis. Kòman w ap mete m nan lis la? Wè sa m sot di la, mete l nan tèt ou. Wè si w pa rete, m ap fè w rete. Bat pou m pa mete w nan lis.